Echèk pa nou, se istwa twa frè. De nan yo t ap viv ak manman yo Ayiti, yonn nan yo t ap viv an Repiblik Dominikèn. Apre lanmò manman yo, Amder te deside desann Ayiti ale nan fineray manman an atout madanm li ki se Angela. Pou jan lè li rive Ayiti li vin wè sitiyasyon peyi a jan l ap vire, li deside moute avè JR e Sandy an Repiblik Dominikèn pou l vin viv avè yo nan menm kay avèk madanm li. Men Amder te tou pwofite ap eksplike Sandy avè JR kòman pou yo fonksyone nan peyi blan an, paske li pa menm jan avèk Ayiti. Li te kontinye ap esplike yo, tou de nèg yo t ap koute l. Men tout bagay t ap mache nòmal, byen, mesye yo te vrèman swa. Amder te vin jwenn yon ti travay, li t al travay, se la menm tout bagay yo te kòmanse ap vin mal dewoule. Ann rete swiv dewoulman istwa a. Alò cheri, ou konnen nou, mwen apèn pèdi manman m, nou apèn sot fè fineray la. M te gen ti frè m yo, nou oblije monte avè yo, pa gen lechwa. Peyi Dayiti se yon peyi ensekirite. Alò m p ap ba w manti, depi tann dat tan sa, si m konnen m te retire manman m Ayiti. Jodi an m t ap gen manman m. Alò, jodi an, ou konnen mesye yo se ti frè m yo ye, m reprezante yon papa pou yo, e ou menm ou reprezante manman yo. M konnen ou pa nenpòt moun. M konnen ou pa pral mal sèvi avèk yo, e m kwè mesye frè m yo tou, nou tout gen menm tanperaman. Se jan w wè m, m konn kòman pou m. Alò, nou se lòm. M pa tèlman, bon, m konn tèt mwen, men m pa konn yo, men m pa kwè mesye yo pral rive nan yon faz pou yo pral derespekte w nan kay la, pou yo pral ba w pwoblèm. Alò, konnen nan moman m p ap travay, ede m jere ti pwovizyon nou gen nan kay la la a, jis annatandan ke Bondye ta fè m jwenn travay. Tande sa m di w la? Antouka, jodi an ou se manman mesye yo, ou wè m te rele yo nan reyinyon devan w, m t ap pale avè yo, m t ap ba yo prensip peyi a, kòman sa, kòman pou yo konpòte yo, kòman yo dwe ye avè w nan kay la, kisa yo dwe fè. Ou tande ki repons yo te fè m. Alò se lòm yo ye, m pa pral di ke, paske ou konnen m gon pakèt tan m pa viv avè yo isit, m plis pase tan m. Men yo pa montre m yo se yon seri de moun ki pral montre w move jan nan kay la. Antouka, jodi an se manman yo, mwen m se papa yo. E m konnen w ap pran swen yo pou mwen. Se menm jan se te pitit mwen menm avè w. Antouka, mesye yo nan men w. M gon apèl wi. Eskize m wi. Wè, maestro. Wè, nèg anfòm wi, nèg anfòm. Monchè, ou konnen manman m te mouri, m t al nan fineray la, m apèn antre isit la. Hein? Ah ok, konsènan, wè, konsènan de travay la. Oh, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Ou konnen m te sot nan fineray manman m, m te apèn sot antere manman m Ayiti, m apèn antre, m potko t ap travay. Antouka, nou pa gen pwoblèm non. E. Ok, ok, ok. Ebyen, non, non. Ebyen dakò, ebyen dakò bòs mwen, nou pa gen pwoblèm. Mèsi anpil. Hein! Non, se pat fòt mwen, ou konn, ou konn. Ebyen nou pa gen pwoblèm, nou pa gen pwoblèm. Se travay, nou pa nan peyi nou, ou konnen kòman tout bagay ye. Nenpòt jan sa ye, m ap avè w. Ebyen dakò, nou pa gen pwoblèm. M panse m ap pale a madanm nan, l ap konprann mwen tou. Se travay. Ebyen ok, nou pa gen pwoblèm. Mèsi. Tchaw. E mayèt la wi ki sot rele m la. Sa vle di. Semèn k ap antre a m pral nan travay. Mesye yo ap ret lakay la avè w, tout bagay nan men w. Travay la men kòman l ye, se chak samdi m ap vini pou m ale chak dimanch aprè midi. M panse w ap ka konprann nou, nou pa nan peyi nou, e m panse sa p ap deranje w tou. Bon, lè w te nan kay la pou kont ou, sa te ka ba w pwoblèm, men ti frè m yo avè w kounya, ou p ap tèlman gen pwoblèm. Antouka cheri, e ti mesye yo nan men w, ou nan men mesye yo, youn veye lòt, m konnen p ap gen dezòd. Dakò? Dakò, pa gen pwoblèm. Dakò cheri. Sa k fè m te rankontre avèk yo, m di. M pale nou silvouplè. Nou toulède. Rele m pou m al travay la. Ou konnen m pa t ap travay. Yo fenk rele m pou m al travay, men m ap travay dòmi leve. Se semèn m ap fè deyò, m ap vini chak samdi. Nou fenk vini, m pral sòti. Men sè nou la, li reprezante manman nou, gran sè nou, mwen m reprezante papa nou, gran frè nou. M ap sòti, youn respekte lòt. Gen respè pou sè nou, sè nou ap gen respè pou nou. M konnen l pa nenpòt moun. Se sa k fè w wè m kite Ayiti avè nou, mwen rantre isit avèk nou. Isit pa menm jan avèk Ayiti. Piga nou nan antreta, piga n ap fè bagay dam nan pa kontan paske l deja ansent deja pou nou pa vin ap fè l fè move san. M wè nou pa sanble ak sa tou. E nou pa moun pou sa. Nou konnen se moun de byen nou ye, kenbe liy nou dwat. M ap fè tchèk travay pou nou kote m ap travay la, paske nou gon demen tou. Freo, ki stil de travay travay sa ye menm? Monchè, ou konn kiyès m ye? Ou konnen se Ayisyen nou ye, travay ki gen pou Ayisyen isit depi w pa gen sèdoula, se konstriksyon. Se konstriksyon m fè. Tout lè nou konn wè m ap voye kòb pou nou Ayiti, se nan sa m travay. Pou manman m tou, manman m mouri tou, Ou wè nou mete tèt ansanm nou tere l malgre l te kite anpil enterè e se nan. Bonjou bèl ti pitit. Konsa w pale menm bonjou. Oh, ou pa ka di bonswa, mon amour, mon cœur, mon petit ami, moun nan kè m depi lè m piti. Oh, m ap di w, ou konnen deja. Oh, kwè m pa t konnen w la. Bon, chak jou ou wè m pase la, m tèlman tris de ou, m chita, m chita, men nan fini. Ou konn wè m! Oh, ou byen. Oh, kòman m pa konnen w la? E pa Estefany ou rele? Jan m rele? M pa konpè. Wè de di wap ri la pandan tout pale sa sèlman banm nimewo telefòn ou lage. Ki telefòn? Telefòn. Telefòn sak nan. Non ki telefòn kiyès ou bezwen? Nimewo telefòn ou. Sa pitit sa ap di konsa la. Oh. Kote l soti li wè m kanpe. Kiyès ki sa la? Nimewo telefòn. Yo pitit sa kap pase w menm? Yo vin lage nan kòlèt tande frè. Sa kap pase w pitit? Sa kap pase? Ti fi poko menm kite. Gad yon piti anlè menn. Sa fè w anlè konsa piti? Wap banm kou? Sa fè w anlè konsa? Yo men pa banm kou tande men. Sa fè w anlè konsa hein? Sa fè w anlè konsa? Yo men, yo men, sa w gen men? So kiyès yo rele mwen menm la men? Sa w gen anlè konsa? Sa w gen anlè konsa? Yo men, sa w gen anlè konsa men? Oh, sa gen menm, poukisa menm? Poukisa menm? Pa gen menm non menm. Oh. Sa gen menm? Sa gen? Oh, poukisa la menm? Yo, la gen, yo, sa la gen menm non menm. Oh. Sa t gen menm? Sa k pase? Ou pa konn kijan bagay la ye. Ou pa konn kijan bagay la ye. Pa gen anyen w ap di non papa. Pa gen anyen w ap di. Li gen tout dwa l, li gen pou di. Son gason li ye. Son gason li ye. Kot gason, son pa gason. Son espyon ye. Yo papa, poze w, poze w. N ap kwaze tande, n ap kwaze tande, n ap kwaze tande, n ap kwaze. A men n ap kwaze menm wi. Poze w menn. Tout sa nou wè m fè se nan konstriksyon m fè. Konprann? Isit pa gen travay, depi w pa t gen papye nan tè sa a, e se konstriksyon an nou fè. Dakò? Nou oke? Pa gen pwoblèm non. Ebyen dakò, nou pa gen pwoblèm. Antouka, kay la nan men nou. M pral prepare m paske misye di l ap pase chèche m talè la pou n al travay. Demen si Dye m ap antre nan travay. M ap toujou ret an kominikasyon ansanm avè nou pou m konnen kòman n ap mache nan kay la, kòman nou ye nan katye a paske isit pa menm jan avèk Ayiti. Piga n al lage tèt nou nan vagabon, pa gade sou sa moun ap fè pou n ap fè tou. Dakò mesye? Dakò, m tande sa w di m nan. Antouka, m kontan sa. Ou oke cheri? Bon, sof ke m wè sa fèt twò brèf, paske jodi an la yo rele w pou tou prepare pou tou ale, m wè sa fèt on ti jan twò rapid. Ou konnen, m fenk sot Ayiti e nou gen yon semèn depi nou rantre, m p ap travay. M oblije. Men se pa kè m vre. Nou pa nan peyi nou, fòk se nou k pou bay tèt nou. Konprann? E ou ansent, nou gen anpil preparasyon pou nou fè. M oblije. Enben, m ap reziyen mwen. Dakò cheri. M pran kè wi. Bon, kòm nou pa gen lòt bagay. E sèlman opsyon sa nou jwenn. Antouka, m pral prepare m pou m al travay. Pou m ale paske l pral pase chèche m talè. Kay la nan men nou. Ti mesye kay la nan men nou. Youn veye sou lòt, youn respè pou lòt. Epi, tout bagay fini. N ap vini, n ap toujou ret an konvèsasyon pou nou konnen kòman tout bagay ye. Dakò? Dakò. Men pa gen pwoblèm non, fò n fè pridan. Ok, ok. Ebyen ok, pridan. Dakò, m ap rive. Pa gen pwoblèm non. Adje freo, konnen w pa konnen, kiyès ki pral fè travay konstriksyon sa? Mwen menm JR? Ou fou nèt. Mesye o, m twouve w frekan anpil wi freo. Mwen met kò m deyò pou m chache pwòp travay mwen. Si e pou JR ki pral travay konstriksyon an, swa jamè. Respektan ki fèt deyò a la menn. Krèk pa mache a zam sou mwen non menn. Shit menn. Erè m fè nan vi m menn. Misye fin voye piti a menn. Ah cheri ou konnen m derespektan sot fèt talè a menn. Derespektan sot fèt non baby m pa ka pa fache non derespektan misye sot fè talè a la menn. Mi krèk pa ta zam sou mwen. Mi krèk pa ta zam sou mwen. Non cheri m pa mi krèk pa zam. Piti a fon derespektan konsa. Ta pou misye ta kalme piti a. Misye se. Bay, ou gen pou wè voye yo voye yo, yo ka voye yo. Cheri, m ap rann lavi misye enposib. Whatever sa misye renmen mwen m ap rayi l. Whatever sa misye fè m ap ba w manti devan m ap fizye misye kanmenm. M ap fizye misye jodi m ap fizye misye kanmenm. Ok cheri, ou gentan vin di sa tout sa w gen pou di, m pa konprann sa w di, men on plan nou pral fè on jan pou n ap fè on plan, pou nou konn sa n ap fè, ou menm pou m di sa pou n ap fè e pou nou konn sa pou nou fè ye. Ou konnen madanm ou avè w, tout sa w vle li vle. So cheri, gen on grenn bagay pou n fè la, se alye m bezwen. M ap bezwen kèlke nèg pou m ka afwonte misye. Èvè jan l ye m ap touye misye kanmenm. Ebyen kijan w panse nou ka jere sa? Cheri, n ap gentan pale sou sa. Paske sa misye fè fò n fè l peye l kanmenm. Fò n fè misye peye l. Dakò. Depi w fin di yon bagay, ok. Wè Jak, m pral rann lavi w enposib. Tout sa w fè, m p ap ba w manti w anfas mwen. Paske m p ap ba w manti, w rann lavi m enposib, mwen pral atake w pou bon. Pou bon m nan bounda w. Bon mezanmi, ti mesye yo apèn gen 3 jou depi yo vini, yo gentan ap banm pwoblèm nan kay la, e tandike anvan Ander sòti, li pale ansanm avè yo. Li di yo konsa pou yo pa antre ta. Dayè yo vin nan Sendomeng, yo pa gen okenn moun nan Sendomeng, yo pa menm konn okenn kote. Depi lajounen a 4 è yo sòti, men l minwi m bezwen fèmen pòt mwen m pa ka dòmi. Non, non, bagay sa m p ap ka tolere l, m p ap pran l nan men yo vre. M deja ansent, dayè m ap avanse nan anpil mwa la, se mwa pou m ta dòmi, paske fò m jwenn san pou lè m pral akouche. Dayè nan Sendomeng, depi w pa gen san, fò w al bay san. Fò w fè 2%. M pa ka pran bagay sa nan men ti mesye yo. Fò m pale a Ander. Fò l met prensip sou yo. Yo fenk vini yo gentan ap ban m pwoblèm? Non, en en. Yo ta kite kèlke jou pase, men kounye a dòmi nan zye m pa ka dòmi. Minwi? Oh, non monchè. Yo egzajere. Bon mesye, kilè n ap antre la? Kilè w wè l ye? Depi 4 è lajounen nou sòti men. Ah ki bagay 4 è w ap pale m la menm? M pa granmoun menn. Sonje Ander te pale nou anvan l sòti. Ah fanm ou pale anpil nan tèt mwen la twòp tande. Li di nou nan Sendomeng pa gen zanmi. Kiyès ki Ander a? Ok. Ou wè moun ki avè nou la? Alon kaka mesye. Anben lè l pale nou an se pou byen nou. Pou byen pou kisa? Dayè nou pa gon grenn moun nan Sendomeng. Machè ou pale anpil nan tèt mwen lòt la M pale anpil, nou twouve m pale anpil. Men sèlman sa m ap di nou, m p ap ka pran sa nan men nou. Nan lè sa n ap antre a, li p ap li p ap bon pou mwen. La vin pale anpil nan tèt nou. Kot sa w fè a katrè a? Ok, montre nou bagay ou kite pou nou la a katrè a. M ap pale nou fin tande m epi si m kite yon bagay pou nou m ap ba nou l. Manzè merite de twa kalòt nan bèk li wi menn lè l rete. Bon kounye a la m vin pa gen lalwa lapawòl la ankò. E pa t vizaj sa n te ban mwen. Lè nou te vini an e pa t sa nou te afiche non. Ou dwòl anpil wi menn. M di w sa ou dwòl wi. Wè la pwochèn fwa ou fè m aksyon sa, la pwochèn fwa ou fèmen pòt la, m ap fout ou plizyè kalòt. Ok JR bese vo. Konn kòman w ap pale avè m. Dayè m gentan pi gran. Bese ton w sou mwen. Men ki. Bagay sa yo kalkile yo li kalkile. Ou wè bagay sa? Aswè a menm. Ou wè m ap fin dòmi, demen si Dye m ap rele JR, m ap rele Ander pou m di men kisa n ap fè. Paske l p ap bon pou mwen. M deja ansent, m pa ka pèdi nwit met sou li ankò. Kilè w rele Ander sa Ander wè l vin fè pou mwen? Sa l ap vin fè pou mwen? L ap pale ansanm avè nou pou l klase nou paske jan n ap viv la, l ap plis avanse sou nou ankò. Sa vle di ou gentan santi w twòp pou mwen la, ou gentan vle bat mwen kounya?